Si ke ou pa gen gwo zam sa ki se pasyans, ebyen frè m, sè m, ou manke anpil bagay pou ke ou kapab lite avèk vi sa. Gen kèk bagay ou fè, ou konnen menm si ke moun ou fè mal la oubyen aksyon ou fè a pèsòn pa ta konnen l, li kapab tounen kont ou, ki kapab menm rann vi w vin vrèman difisil e ou kapab regrèt pandan tout rès vi w. Gade jèn gason sa ki se Don Jullo. Malgre l pa fou, men lavi a ba l obligasyon pou l ap fouye poubèl pou l kapab jwenn kichòy pou l manje. Sa tris wi. Men li fè l avèk pasyans. Jis paske l pa vle nan fouye men nan afè moun, ni l pa ta vle tou tonbe nan gang. Poutan, Gustavo li menm li gen posiblite pou l manje yon ti pen san se pa nan poubèl li al ramase l. Misye chita lakay li l ap manje ti pen an, l ap reflechi ki li menm sa Gustavo k ap manje pen sèch sa. Misye leve l nève, li jete pen an atè, li antre lakay li. Èske se paske l pral jwenn yon lòt bagay? Non. Misye ale l pran zam li pou l kapab al brase lari a jan ke yo konn di l la. Pandan ke misye pran zam li, epi men Lens k ap sòti lekòl, fanmi Lens, paran Lens gen tout espwa sou li, li kapab chanje vi yo demen. Se konsa Gustavo rive sou misye, li pran valiz Lens ak tout sa Lens genyen. Epi pandan Lens ap fè ti pale avè l, li rale zam li, li tire l. E l kouri. Gade kounya Lens atè a. Espwa tout yon fanmi. La a se deja yon mal ke Gustavo li menm li fè avèk yon fanmi. Se pa avèk Lens sèlman l fè l. Men èske Gustavo ap gen chans pou l gentan jwi sa ke l pran nan men Lens yo? Ebyen, kontinye gad istwa. La, Don Jullo li menm, li kontinye ap deboure fatra pou l wè kisa l kapab jwenn. Menm si ke l poko jwenn anyen, li kapab manje oubyen jwenn yon bagay ke petèt li kapab fè yon ti kòb, li toujou gen pasyans ke l kapab jwenn yon bagay. Gustavo avèk valiz li, li kouri, moman rive pou l mete zam li nan fouwo l pou ke l kapab deboure valiz li te pran nan men Lens ke l tire a. Tout sa l jwenn nan valiz yo la pa enterese l, li voye yo atè. Men si ke n ap gade sou kote a, men Don Jullo ki jwenn yon bout pen sèch nan fatra, li apiye l, l ap manje l avèk kè kontan. Se moman sa a, Gustavo li menm, ki vini pou l al jete kaye a, je l tonbe sou Don Jullo ki nan fatra k ap manje. Se moman sa a misye ap reflechi. L ap sonje, li menm ki te gen yon pen ke l pa t jwenn nan fatra, li te jete l, li t al pran zam, li te tire Lens. Ebyen sa vin monte nan tèt li, Gustavo fou sou plas. Hum! Se sa k fè m ap di w, gen de bagay ou fè nan vi sa, menm si ke pèsòn pa wè l. Lapolis pa t wè Gustavo. Se pa yon fanmi Lens ki al fè yon bagay. Men, sa yo rele konsyans lan, li menm li kapab tèlman kale w, ou kapab rive fou, menm jan ak Gustavo. Gade Gustavo kounya. Non sèlman li fin tire Lens, li oblije kite valiz la, men kounya la li nan ramase fatra, paske l fè yon bagay ke konsyans li twouve ke li pa t dwe fè. Fè anpil atansyon nan ak ke w ap poze yo, paske yo menm ankò kapab tounen kont ou. Ou kapab fè yon senp bagay jodi a, demen si Dye vle l fè w regrèt. E se si regrè sa kapab pou tout lavi, paske gen aksyon w fè ki pa kapab efase. Fè anpil atansyon nan sa ke w ap fè. Reflechi anpil. E sa yo rele pasyans lan, si ke ou pa t genyen l, mete l lakay ou pou sa k rive Gustavo a pa rive w. Moman rive pou pataje videyo sa tout kote pou plis moun kapab wè l, pou ke yo kapab konnen fòk yo pasyan, paske anpil bagay ke ou fè jodi a, demen si Dye vle yo kapab tounen yon frèt pou kale w. Pataje, like, epi yon kòmantè pou bay opinyon w. Abòne a paj la pou pa rate anyen nan sa ke n ap poste.